Ey, e bagay san prensip sa mwen rayi nèg yo. E pa dat ou gon dizwa nèg la non men. Lè m vin la m ta fè l peye 300 dola davans wi nèg. Wè sa m ap di w? Kanmi. Yo, pa dat ou gon dizwa nèg la. Nou bezwen kòb men, vin achte rad met sou nou monchè. Yo, fò n achte pi gwo rad toujou wi dò. Sa pa janm vini menn. Ou wè sa m ap di w? John veje kamera sou nou. Yo nèg yo nèg yo nèg yo sa k gen la. A monchè. M pa ta pran respè a non. Se pa enposib monchè. Tann dat yo ba w randevou menn. Men mesye fòk nou tande m tou mesye. Nou konnen sèl mwen m ale pi ak lòt bò a mwen. M pa ka annik leve kite l konsa. Talè talè ou pale twòp. Nan kay sa e ou k fanm. Eben bon e sèl mwen l genyen menn. Men fè sa n ap fè a men. Kote kote. Fò misye bay kòb avan monchè, bay tòg la. Gen kòb men gen kòb la. Wè men kòb la men telefòn nan. Kounya ban m pa nou. Donk di mwen. E sa pou te fè a? Misye pa menm bay anpil kòb non watchit menn. Yo, n ap bay fòn nan dò. Sa ou fè l la nan, ou konnen. Lè w rive lakay ou. Èske 18 la li ye? A monchè, pa ou chò e dò. Depi nou di m 18 li ye, m pa nan ouvè l non. Ebyen respè mesye, m pa rete non mwen, m ale. Ey, sonje sa m di w pa ouvè l non, misye pa bay anpil kòb non. 100 dola misye bay. Nouvo stil ti mawozo sa. 100 dola misye bay, 40 dola m ap ba w. Retounen vin jwenn mwen Manmay Sa Lè m te jèn mesye Depi maten m pa wè ti gason m nan M kote l fè. Yo papa sa k gen la? Oh kiyès ki yo la? Ah monchè pa nou menm k ap viv ansanm papa ebyen eskize m men. Krab krabò m ye. Men iPhone nan m te di w m t al dèyè a wi men. Oh. 18 i. Nouvèl vèsyon. W ap mennen. Ban m moutre w. M te nan laj ou. W ap ouvè l oubyen ban m ouvè l? Ban m ouvè l pou m moutre w. Paske w konnen lepòye m pa vle tonbe nan men w l kraze. Sòti m la! Ou eklere mwen. iPhone. Sa nèg yo ban m la? Oh oh! Kounya la, mwen lepè. Ou kite manmay ke ou.